Misye, misye nou nèg aletranje k ap pran w la vre non cheri. Bonswa tout moun ki anba live la mwen se Sasou map viv repiblik dominiken mwen selibatè map chache yon moun ki sou bagay serye m pap chache moun sendomeng mwen pap chache moun brezil ni chili silvouplè ni moun ayiti tou silvouplè. Ya mwen moute pou Rebel. Rebel cheri koman w ye cheri? W Ayiti, m pa bezwen moun Ayiti. M gen 34 ans. Se yon moun 40 ans m ap chache. On moun 40 ans w ap chèche? Koze k gen isi? M pa renmen figi w. Sa figi m gen? Li gen grès? Ti Joe mete sou koupe wi. Verite, ou dè lajan ameriken ou pap janm jwenn li. Mache pran sa kounye a m te ka kote m te pral ansanm avèk li mwen menm. Monte pou li, e pou lou monte la wi. Bon, non, m te moute pou m te pale a Louko. Rache pwèl sa m t al moute pou li, vòlè k ret Sendomeng sa m t al pale avè l. M te moute pou m t al vekse Louko. M pa t moute pou ti malpwòpte sa non. Se ou ki fè m desann Louko. Mwen menm ki fè desann Louko paske, tande, la, se pou Louko te ka joure m, dekwa pou m te ka antre nan santiman. Cheri pran mwen Ayiti. M pa t moute pou ti vakabòn sa, ti vòlè sa k ap mache, k ap rache kòd Sendomeng nan, m pa t bezwen. M pa bezwen fanm, m gen madanm mwen lakay wi. M gen madanm mwen Etazini la. Te m rele blan m fè blan fon priyè mwen. Wap pran Arizona? Pyè mayaj santi fò djòl bòkyè. Èske wap pran Arizona? Koko aran, koko santi kri tankou konnen m dwa avèw nan grèt pinèz. Bwa limen. Bòbòt, bòbòt si. Kalanbè santi. Nan gèt mwen mennen nan gèt highway. Kalanbè ki te deja pale. Ki te deja pale kalanbè. Koze k gen isi. M'an pale avè manman kaka. Eskize Dejo mèt pale avèm. Si m te manman kaka m tap bo Ey pe bouch ou chawony pa pale kalanbè. Si m pa enterese m se pa kalanbè kalanbè pe la chawony pe kalanbè santi. Ey nan gyèt pinèz fout kite m pale chawony kalanbè fout kite m pale kalanbè santi sa chawony kalanbè fout pe bouch ou bouzen.